Kiyès k ap rele m la? Gade yon nèg renmen nonm mesye, misye k ap rele m la wi. Tèt chaje. Yo, Chucky. Se kòmsi w te wè m. Kounye a m sou nou la, wè. M te deyò a la, m antre la, men epi m ap lave figi m nan douch la la, epi m ap panse avè w frè. Sa k gen la a? Ou anfòm? Bon, m pa wè w ditou menn. Kòm ou fèk gon ti mennaj la, w damou menn. W ap jere afè mennaj ou, papa. Sa k gen la menm, di m non. Kisa menm? Kòman li pa gen bon prèv la? Ok, m konprann, m konprann. Sa vle di la, li fè ti bo avè w bagay sa yo, men m gentan konprann ou monchè. Ki sa w ap fè la menm? Konsèy ou bezwen nan menm frè. Ou konnen bagay sa yo papa e pèsonaj m ye frè m pa nan ba ti jèn konsèy sa yo papa. An men ok pa gen pwoblèm. Tcheke m lakay la, tcheke m lakay. Hein m ap tann. Ok boy. Gad yon ti nèg mesye. Kounya la ti fanm nan gen la li move nèt la. Ann di ke jan nou pran sa pou leson. Lè yon fanm renmen w chofe dlo lave pye. Yo Fridou! Oh Jack, ou pa t lwen men nou gentan rive. M pa t lwen non papa. Antre non papa, antre non, pitit gason m. Mwen pa ta ouvri mèt antre. Antre gason m mèt antre. Ki mirak menm? Gade misye men. Se ou wè pou ta wè frè m. M sot nan lari a la. Epi m antre nan douch la, m ap lave vizaj mwen. E sou non m yo frè m. Epi menm moman, menm moman gason m. Egzakteman. Sa k pase la di m non. A bon ti nèg mesye depi afè fi menm misye toujou kwense. Mwen menm, bagay mwen, si e pa mwen si kenbe tèt mwen ankò. Egzakteman, egzakteman. Mwen sa m di la menm. Sa la fò nou. Fò nou goumen. Ou konnen ti fanm ou konnen ki fin fè m non. Konnen monchè, konnen. Jiske m bay la menm. Monchè, mwen renmen ak fanm nan, fanm nan pa janm kanpe sou anyen ansanm avè m, li pa vle ban m kòmsi la. Pa vle ba w prèv. Ou konprann mwen. Nan laj mwen, lè m t ap grandi, jèn ti flannè, monchè, lè m te renmen ak yon jèn tifi, kesyon ou pa vle ban m prèv la, mwen menm, m gen estrateji, m gen metòd pou m fè w ban m prèv. Men m konnen fòk li vle pou l ba ou, men fòk li vle, si li pa vle, m pa fòse l. Ok, men kite m esplike w. M ap raple w dènye ti mennaj m genyen, manmzèl te tèlman di, lè pou manmzèl ban m prèv, m pral di w yon bagay ke m estrateji m itilize pou m kapab fè l ban m prèv. Yon bon jou, m rele manmzèl, m di manmzèl, cheri, m pral pran egzanp avè w. Pa egzanp, ou lakay ou, ou gen yon bèl kòk poul. Men ou plen mayi lakay ou. Koute, ti gason. M di manmzèl ou gen yon bèl kòk poul, ou plen mayi lakay ou. Bay 21 nèt. Ekoute gason. M di e sesi, ou pa janm voye menm yon 2 grenn mayi bay kòk poul sa. Si kòk poul sa ale nan vwazinaj, vwazinaj voye manje ba li, li kenbe kòk sa a. Epi l touye l. Oubyen l kwit kòk sa oubyen l pran l. Kiyès ki koz? Manman manzèl ap manje ti zong li, bagay, ap reflechi, li di, bon, mwen menm k ap koz paske m gen manje, m pa ba l manje. M di, wi cheri, de menm pou mwen. M di, kounya la, si vwazinaj pran m lanmò, kiyès k ap koz? Li menm toujou. Prèv tonbe lontan monchè. Ah mwen di w mwen m di depi m rive la m pa kapab. Prèv tonbe lontan monchè. Paske depi moun nan di w papa, li pap janm aksepte ke pou l gen manje li pa ba w manje. Si w pa voye mayi ba kòk la. Si w pa voye manje bay kòk la. E kòk la swaf mayi li bezwen mayi. Grangou. Epi l al kay vwazinaj, vwazinaj kenbe l. Gason m, wè metòd sa m ba w la la, si w ta rive sou manmzèl, bon kòm kounya la, medam kounya yo, diferan avèk medam nan tan pa m yo. Non, m ap bon, m ap bon, m ap bon, sa pa gen sòti de la, wè, pip, pip. Se jan m di w la, wi mòdò. M ap bon. Gade misye. Ou pa gen anyen pou fè ankò. Ou p ap pran anyen menm. Monchè, m p ap ret pran anyen menm. Monchè, jan w M konn sa, m konn sa. Ale m prale. M konn sa. Chak jou, chak jou, fè. W a di m sa k pase, rele m pou di m sa k pase. E pa yon jovenel, m ap ba w bri menm pou m di w sa ki tonbe fè. On ti nèg mesye. Kounya w fin jènjan la menm. Alo chéri. Sa va bebe ou menm? Mwen byen wi kòman w pase jounen an? Oh chéri m vrèman dezole pou kounya wi papa m la wi. Wi bebe, ou konn papa m, ou konn tanperaman l, ou konn fason li. Dèfwa m pa vle nan twòp pwoblèm avè li, diskisyon tou sa. Ou pap ka vin lakay la kounya non bebe. Ah ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm m ap vin sou ou. Ki kote m ap jwenn avè w menm cheri? Ah ebyen ok bebe, m ap rive sou ou kounya dakò? Je t'aime chérie. Bye. Ay. Kèt, kounya la fò m ta di papa m m ap sòti la wi. Kisa m pral di l la? Ok, pa gen pwoblèm. M ap di l m ap rive kot yon zanmi m deyò a la. M p ap rete m ap tounen kounya. Papa! Wi ma fille! Papa m gon zanmi m ki sot rele m la pou m rive kote l deyò a la. M ap vini tande, m p ap rete. Zanmi w? Wi, talè m ap antre. De tout fason, m krache atè a wi, piga w kite l sèk. Ah papa, ou konnen m p ap fè twòp dezòd. Anben ok pitit fi m. Dakò. Oh, le ciel! Ah, chéri. Kòman ye, bebe? Jan m ye la, chéri. Chéri, son manti m ba papa m vin la, wi. Ou konnen jodi a, m pa ta ka pase jounen san m pa wè w, chéri. M konn sa, chéri. Sa fè ou pa t ka vin lakay la, m di papa m m pa t ka, m ba l yon manti, m di m gon zanmi m ki rele m pou m ka vin wè w. Se pa pou w pa la, wi, men m te gentan di e lakay m prale jodi a. Ah, li te nan lari la, al antre, ou konnen, li p ap sòti ankò. Mwen bay sa m bouke avè l. Ah, bebe, pasyans. Sa gen lè w bouke a, chéri. Toutan, toutan, toutan. Toutan, pasyans, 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 pasyans. Enben, sa pou m fè cheri? Oblije. Oblije. Jis tan pou granmoun nan aksepte tout bagay, bebe. La m vin, jodi a la m vin la pou yon bil detèmine. Ki bil ye la, manman? E lakay m ta prale, kòm ou di m pa ko la, ou vin jwenn mwen la. Ou di sa byen cheri, gon pwoblèm? Prèv la, prèv la, prèv la. Ki prèv sa, bebe? De konn fè ti bo pou ou deja, cheri, w ap mande m prèv, prèv. Bon, kite ensi. Ki sa ankò, cheri? Kòm ka pull up nan peyi ba. Ah, bebe, granm maten sa, ki afè pull up nan peyi ba sa w ap pale an? Bebe, cheri, ou pa renmen m vre? Tande cheri, pa renmen m pa renmen w, men m jis vle fè w wè yon reyalite. Ki reyalite ou la? Ok. Si w gen kòb poul, ou gen mayi lakay yon kantite, ou pa janm voye mayi bay poul la. Poul la, yon jou, yon lòt di kòb poul li, l al kay yon vwazinaj. Nan manje, manje vwazinaj la, vwazinaj la vin dekouvri l, li ba l yon kou, li tiye l. Li kenbe l, li tiye l, li manje l. Kiyès ki koz? Ok cheri, si vwazinaj la touye kòk la, li manje l, se mwen ki t ap koz. E poukisa? Vwala, ebyen w konprann. De menm pou mwen tou, ansanm avè w, si ou pa ban m sa m bezwen an, m ale nan yon lòt fi. Fi a tou kenbe l. Kiyès ki, e pa ou ki koz la? An, se la w te bezwen rive cheri. Ebyen si e pou mwen, vwazinay mèt kenbe kòk sa, li tiye l, li manje. Depi l ban m 2 zèl la.